Guys, fè yon ti tann, n ap eseye teste, n ap teste son an pou n konnen si son an byen pase. Èske son an byen antre? Ah, e son an ke n ap tcheke la, e son an bon? Son an bon? Hein? Ok. Son an bon, wi? Alright. Mete l sou mwen. So, m byen kontan. E pa pou di byen kontan, non. M kwè ke sa k ap fèt la la, guys, se yon kesyon de lè w nan studio live e ke definitivman palan, ou genyen sa ki rele, ou genyen youn nan bagay ki pou tcheke son yo. Se si w ap fè live epi son w pa bon, e kòmsi ke ou pa t ap fè live. E se youn nan bagay ki reyèlman trè, trè primòdyal pou lè m ap fè live mwen yo, pou son yo kab toujou byen soti, byen rantre. M gon trè bèl show aswè a, so byen ke nou fèt kòmanse mal avèk son yo, men li toujou bon pou m gentan cut off pwoblèm yo, paske imajine w ou dèyè ekran, epi w ap pale, epi pa gen moun ki di w anyen ditou, e se tankou ke m pa gen yon monitè ke pou m kapab reyèlman ap pale avèk viewers yo. E se frè m nan ki teknisyen, se misye sèlman k kapab fè m konnen ke si son yo byen soti, son yo pa byen soti. Aktyèlman la, kòm mwen di nou, n ap deal avèk 1, 2, 3, 4. Nou gen 3 kamera devan nou la. Konprann? So, 2 kamera se pou Facebook, TikTok, non, Facebook, YouTube, epi telefòn mwen se pou TikTok. So, TikTok la, pou le moman, nou pa kapab stream ansanm TikTok avèk Facebook, paske TikTok la se vètikal ke l ye, e Facebook la se orizontal, avèk YouTube se orizontal. So, therefore, le fèt ke 2 fòmat yo pa ansanm, so therefore, ou ta kapab bezwen kankou 2 ekipman diferan. So, ekipman ke nou itilize pou nou kapab stream nan 2 YouTube channel, yon Facebook, konprann, epi next time nou pral stream nan Twitch tou, epi se avèk yon platfòm ke nou sèvi, epi just pou Facebook la, I mean, pou TikTok la, se telefòn nou pou le moman. Paske pa gen yon sistèm ki kapab ban nou fè nou tout. So, se teste n ap teste. So, m espere ke sou pe, n ap get everything under control, epi nou ka kanpe min. So,